N ap voye yon nouvèl klè bay premye minis la. Kòm li di se nèg ak zam ki te pran lari a, ebyen kounye a, bagay la nou pran l pou tout bon. Paske nou menm pèp la nou pa t janm gen zam, se ponyèt nou ki te toujou zam nou. E lavi chè a rèd nan kò nou kounye a. N ap sèlman voye yon siyal bay Ariel. N ap di Ariel Henry senpleman, sa l fè Akayè a, nou konnen l. Men yon sèl bagay nou kanpe dan. Kisa l fè Akayè? Non, paske nou aprann konnen Ariel ap mache met kòb atè a pou kraze mouvman pèp la. An, pou l kraze mouvman. Pou l kraze mouvman pèp la. E n ap di yon sèl bagay, batay sa a pa pral negosye ni nan otèl, paske kounye a fò pèp la jwenn sa l ap jwenn nan. Kisa pèp la ap chache? N ap chache manje, n ap chache gaz, n ap chache kòb. Paske Jovenel Moïse te pwomèt nou lajan nan pòch nou, Ariel vin fè kontinite a, li pa ba nou anyen. E tande non, e Ariel Henry li di konsa lekòl nan 2 semèn. Non, pa ka gen lekòl nan 2 semèn. Ariel moute gaz li. E Ariel met lapolis nan wout la ap mache tire moun tout tèt. Sa vle di pa ka gen lekòl ankò. Pou gen lekòl, fò gaz la desann. Aktyèlman la, pou achte yon ti sak diri nan vil la la, w ap bezwen 800 dola. N ap bezwen 800 dola. W ap bezwen 800 dola. 850 dola? Men galon lwil la vann 1650 dola. Vin pale avè nou. Vin pale avè nou. Konbyen, konbyen? Galon lwil la vann 1650 dola. Ti doum nan? Wi, se galon an. 1000 konbyen vann? 1650 dola. 1650 dola. Sak diri vann 850 dola. 850 dola. Sa vle di ke ou Mamit pra nwa vann 200 dola. 200 dola? Mamit pra vè vann 220 dola. Ok. Bokit magi vann 1250 dola. Nou pa gen pwoblèm ansanm avèk mouvman sa. Non, oh, gen pwoblèm. Okontrè, nou sipòte mouvman. Nou sipòte. Nou grangou ap touye nou, nou pa jwenn manje pou nou manje. Pou nou pa gen pwoblèm avè l. A nou menm chofè moto yo sanble n ap sanble la, lari a nou pral pran. Nou pa ka jwenn yon moto pou nou moute, nou pa gen pwoblèm avè l. Machanday pa gen pwoblèm. Lè tout malere ka achte ti mamit diri kounya. Men e lekòl la, e premye minis la ki di nan 2 semèn nan la. Non, pa ka gen lekòl nan peyi a, pa ka gen lekòl. Menm lè Ariel ta desann gaz la, pa ka gen lekòl, sa n ap bay timoun yo manje? Timoun ki pral lekòl, sa n ap ba yo manje? N ap bezwen kòb pou nou fè brèd pou yo. Nou pa gen kòb nan men nou. Aktyèlman la, men tout bannann nou gen yo ret ap gaspiye. Y ap gaspiye. Pa ka gen lekòl nan peyi a. Nou menm nou di pa ka gen lekòl. Non, pa ka gen. Si Ariel ap fè lekòl la, kòm lekòl Ariel la kòmanse deja paske l lage bandi nan tout wout la ap mare tire nou. Ou di lage bandi nan tout wout la? Wi, ap mare tire nou. Mache fè tire sou nou tout lari a. Men e si lapolis vin kraze mouvman mesye? Lapolis pa ka kraze mouvman paske lapolis achte gaz menm jan avèk nou, lapolis la pa rete sak li a 850 dola tou. Alò se sa nou panse? Wi se sa nou panse, se sa l ye. Paske lapolis la e pa nan komisarya l rete, l gon kay, li gon madanm, li gon pitit. Se ke lè l vin nan lari a la, l vin tire nou. Li pral lakay li nou menm. Non men sa fè anpil tan, èske polisye sa yo ki konn vin kraze mouvman yo, yo pa t konn santi pwoblèm nan yo menm? Bon, nou pa konnen, kèlkeswa, ou wè pou jodi a la, Kèlkeswa jan on nèg ta panse ke l ap vin pran lari a vin fè mouvman sou nou, kòmsi vin tire sou nou, nou prè n ap kanpe fas kare avè yo. Paske aktyèlman la motive n ap motive. Nou gen, nou, èske nou panse nou gen ase fòs pou nou kanpe anfas nèg k ap vin kraze mouvman yo? Tande, lè 2, 3 mil polisye pran lari a, nou menm nou 50 mil, 40 mil pèp la nou pran lari a, èske polisye ap ka kanpe anfas nou? Men sa fè anpil tan, e lè yo vini nou toujou kouri. Nou konn ap pale konsa, aprè nou konn kouri. Sot nan mitan nou, lapolis se menm pèp la li ye. Lè lapolis la vini n konprann nou, n ap jere sa ansanm avèk li. Men lè l vini tou se bal li vin tire sou nou. Se m mèt di sa Èske n ap fè replik la? N ap fè replik la? Bon nou menm nou pa gen zam nou p ap fè replik la men n ap kanpe avèk wòch nou, manchèt nou, baton nou. Baton nou. Wi. Wi cheri ou pèdi bannann. Menm gon pil la k chaje la e mi ak mi atè a la. Konbyen douzèn konsa? Nenpòt 3 douzèn bannann la e mi ak mi atè a la. M pa ka al vann yo, m ta pral Kabaran yo di m e wòch k ap voye. E kòb la pèdi. Kote y ap fè sa la e pa pou di y ap ban m kòb mwen an m ap pèdi a la. Ki bò w konn abitye al vann sa? Chili m konn al vann. Men y ap gaspiye atè a la. Kisa w ap di? Kisa w ap di? Ou pa gen mesaj? Ki mesaj li pral di? Èske l ap jwenn bannann nan li pèdi? Èske m ap jwenn kòb mwen pèdi mwen Ariel ki voye vòlè vin vòlè bannann yo. Ariel vin voye vòlè vin vòlè bannann yo. Èske m ap jwenn kòb mwen achte l la ki ap pèdi a la? Menm lè m ta bagay e pa kòb la y ap ban mwen. E m gen pitit pou m bay manje, m gen tèt mwen pou m lave, m gen tou rad pitit mwen pou m lave. E nan 2 semèn, e nan 2 semèn lekòl la ou pa voye timoun ou lekòl? Kot ki bò m pral voye yo lekòl la? M pa bezwen timoun yo? Nou ka gon deklarasyon Ariel fè tou. Deklarasyon Ariel fè a nou menm pèp la nou konnen l. Epi chay mwen ap gaspiye atè a la. Le moman ke Ariel pale yè, li di ke se nèg ak zam, se pat pèp la ki te pran lari a. Li senpman konvoke pèp la, sa vle ke pou nou plis kraze brize. Le moman ke nou kraze brize, li pral chaje fòs entènasyonal vin touye pèp la. Nou konprann mouvman. E sa k fè nou pa vle fè dezòd nan lari a, nou jis ap jere mouvman an yon fason pasifik. Ou konprann? Men se pat pou sa. Si Ariel te konsyan ke l te dakò desann gaz la, li te dakò bay pèp la manje, li te dakò met sekirite nan peyi a, li te debloke Matisan, nou pa t ap gen pwoblèm ansanm avèk Ariel. Men jan n ap gade a, nou wè Ariel se kraze l vin kraze plis.